Boss Benz. E kòman misye rele? Ti piti k ap fè anpil bri, ap bay djòlè chak jou a. Boss Benz, e sizyèm. Gon moun ki mande w Panch. Atis Panch? Son ti piti. Beach pa gen bagay sa men gade gade. South Beach. South Beach pa gen sab sa men. South Beach, lè m di South Beach sa Florida wi. Miami. Kote m pa m ap pale w kote ki gen bilyonè pa gen. M ta renmen se se Labadi m ale. M ta renmen se Jakmèl m ale. M ta renmen se Okay m ale. Okap. Men ki garanti m genyen pandan m la, p ap gen yon amèl, anèl, m pa konnen, yon whatever, yon bagay k ap rive m. Gen bagay, gen bagay, gen bagay. Wè m monchè l chaje bagay. Fò m di n ke depi yè m fache anpil. Sa fè anviwon 3 zan, dènye fwa m te vin la, m te vin avèk Adonis Stevenson, boksè an 2016. M pa vin Punta Cana. Gen moun k ap di bon poukisa w pa al Ayiti men. Bon, nou menm, bon, gen moun k ap di se Ayiti yo manje w deja. Vin Ayiti, vin pale konsa, vin fè djòlè a. Tout jounen m sot beach, men m pa janm wè bèl bèl lanmè konsa mezanmi. Ooh! Men dlo, men dlo, men dlo! Guys, Ayisyen nou salòp anpil. Fò m di n ke nou salòp anpil. Ayisyen nou salòp epi nou mechan. Paske m ap gade pou m wè nan 3 zan. Sak fèt nan Punta Cana la guys we could do that too man oh gade yon koze sa vle di ke nou ka fè sa tou gade yon gade yon vibe bon sa twò gwo mwen jezi jezi so sam wè la an tèm de ah dlo a dlo a fucked up ah m bay vag paske la m pap ka di sa map di a sam wè ayisyen. Te ka fè ak lajan petro karibe a ke nou vòlè a mesye nou sal nou kokorat nou pa bon menm depi yap di n bay verite shit man sendomeng wi m vin la mesye nan 3 zan sam wè la m paka pale mwen menm ki pitit ayiti m gen 11 an deyò la preske m paka tounen nan peyi m paske e pa paske m pa ta vle tounen se paske nou pa mete kondisyon ki reyini pou pitit tè a tounen. M vin la m pran yon ti taksi anviwon m ap di n m fè anviwon kòm m te ka di bagay sa anviwon 25 minit 25 minit koute m 40 dola US. Men dlo ap vin jwenn mwen wi Jezi 25 minit koute m 40 dola US. E tandiske Ozetazini o Kanada, 25 minit yon taksi, li pap depanse 25 dola. M ap gad sa m wè nèg yo fè la Sendomeng, oh my God. La m ap di n sa, mwen m jis Punta Cana. Guys, nèg yo mechan. Dirijan nou yo mechan, yo salòp. Nou mechan anpil. Yè m te sitèlman enève, m pa t ka fè videyo sa paske m t ap di twòp pawòl paske lè m enève, m pa renmen sa. Sitou pou peyi m. Gade guys. Gade yon sab. South Beach pa gen bagay sa men gade gade. South Beach. South Beach pa gen sab sa men. South Beach, lè m di South Beach sa Florida wi. Miami. Kote m ap pale w kote ki gen bilyonè pa gen. M ta renmen se se Labadi m ale. M ta renmen se Jakmèl m ale. M ta renmen se Okay m ale. Okap. Men ki garanti m genyen pandan m la, p ap gen yon amèl, anèl, m pa konnen, yon whatever, yon bagay k ap rive m. Ki garanti m genyen ke, pa egzanp, m gen m ap salye Christine ki t ap viv Repiblik Dominikèn, kounye a k ap viv Ozetazini. Vagabon antre nan biznis manman l. Manman n p ap vòlè non. Manman n ap chache lavi. Manman n ap travay nan dlo a. Vagabon antre yo pran manman l. Yo kidnape manman l, nenpòt 15 nèg antre kidnape manman l nan biznis manman an. It's crazy. Epi le landmen, yo tiye manman l, yo boule manman l. I know it's hard, Christine m ap di w, m konnen, se yon moun m apresye anpil. Men li di anpil lè w gade wè w manman w kite manman w an Ayiti, manman l te ka pati paske manman l te gen papye pou l al Etazini, manman l pa janm vle rete. Men l fè chwa paske l renmen peyi l. E lè w gade yo pran manman w, yo kidnape manman w, yo boule manman w. Kòman w t ap santi w? Se yon shithole country n genyen, se yon peyi kaka n genyen. M vin Sendomeng la, m pran yon taksi, malgre m ap gade yon je fèmen, yon je ouvè. Men it's a fucking peyi man. Nou gen lajan nan men nou, nou pito pran lajan n pa fè yon merd avè l. Yon moun tankou Christine, ou pral di pou l al Ayiti, sa l pral fè? Oh Boss Benz ou pa janm al Ayiti, sa m pèdi? Pwòp fanmi m pa vle wè m menn. What the fuck man, kòman pou n avanse? Nou jalou. Ou pa wè e tenten n bay valè? Ou pa wè medam ki met fo mouda ki pa regle yon merd yo, e pa n ap bay mikwo nou se jounalis? Ou pa wè sa Guy Wewe di w, pa gade moun sa ankò. Olye Guy Wewe ta mete nen nan figi l pou l moun, menm si yo m pa konn si e kòb yo ba li pou l ta di you know what, ann bay moun ki merite valè valè, li di non! E nou t fè w sipèsta pa gade yo si n pa vle. Si n pa vle. Se pou di yo pa gade yo paske yo pa gen talan, yo pa konn chante. E kaka n ap fè. Gad peyi. Nou rive mesye. Yo, m ap antre m wè se kòmsi Etazini m te ye. Sa fè m mal man. Kilè mwen pral Ayiti? Se pa kounya. Non pa m se Jean Msye Benz Boss Benz, modèl jenès la. Ayisyen nou sal, nou lèd anpil, nou pap moun. Li lè li tan pou nou mete nen nan figi nou, bann enpav. Al nan dlo ankò paske la m enève de m ap pale de peyi. Men peyi, men peyi, men peyi. La m pa gen moun ki rayi m. Lè m wè Ayisyen la m kontan. M fyè. Yo pap rayi m. Bann enpav. Nou pap moun. To be continue, to be continue, to be continue. Nou konn sa k pase, gen yon pakèt nèg nan HMI la, yon pakèt medam nan HMI la, k ap fè anpil buzz nan lari an, epi ki pa rive tèlman lwen lekòl. Bon, dènyèman m te bay de twa atis ki pa rive lwen lekòl, epi m te lage nèg yo yon ti jan bèl kanmenm wi, paske nèg yo e mwayèn 2 yo konn fè tou, pou byen di nou. E nou gen. Woody Woodboy. Woody Woodboy, ou pa byen ap di m Woody Woodboy e li m ta pral di. Woody Woodboy e se frè m, se nèg m renmen, but e nèg sa pa rive twò lwen lekòl non. Men y ap fè hit wi nan lari a. E Woody Woodboy ka fè, ban mwen, lè m ap reflechi byen bon. Twazyèm. Men misye ap byen pase. Misye toujou fè bèl kanaval chak ane, li tou prèske, e li toujou chanpyon. Woody Woodboy toujou chanpyon e nou gen Fantom, Fantom e rive nan segond. E patnè m, m rekonèt misye lontan, misye rive nan segond. E segond li ye. E nou gen Izolan, Izolan ap fè yon pakèt buzz nan lari a, fè hit e fè lajan nan lari a. M apresye sa, m renmen sa. E zanmi mwen, men Lè w ap byen gade m kwè katriyèm wi. E Joe Chudi k ap ba nou ki klas nou fè wi. Avèk mwayèn 2, mwayèn 3. Lè m ap gade tou e nou gen Queen B, Queen B rive nan sizyèm, se sa? E Queen B rive nan sizyèm. Avan m pale avè w Willy P kò soti. Willy P, Willy P cheri, m pa ka pa rive sou ou cheri. E frè m wi, m rekonèt ou depi Ayiti cheri. Ou pa konn sa w ye. Willy P e mwen 1. Nòmal nòmal cheri. Nou gen Black Hitler ki se frè mwen. Black Hitler pa rive twò lwen. Black Hitler rive nan katriyèm. Nou gen ti dam nan k ap fè yon pakèt hit wi. Ti dam cheve, bèl ti cheve a. Kòman l rele ankò? Felicia. Felicia Ross, Eighth grade. E timoun ki te lekòl isit, nan eighth grade li rive. Fanfan Sylvain cheri, ou konnen e frè m ou ye, ou fè yon pakèt hit lan New York City, ou gen kòb lan dada ou, e m respekte w, m renmen w, ou tankou yon monnonk pou mwen, e ou konnen l pa twò lwen lan klas ou rive a senkyèm cheri. Se te lekòl Kafou, li rive nan senkyèm. E Kenny, ki klas Kenny fè? Nou gen Roro Nelson. Roro Nelson, sa e frè pa m, m konn son towo move li ye e Roro Nelson cheri, katriyèm wi cheri. Katriyèm, e katriyèm nòmal. Kite m reflechi toujou paske se yon videyo k ap fèt an reflechi epi nou gen Kenny. Kenny, Kenny, met granmoun sou ou, w ap fè hit lan lari epi m wè w rive lan Fanten 2 papa. Ransè, vagabon ye papa. E nou still ap kontinye e djaz la ap avanse e nou gen ti piti an Flav. Flav! Mwen 2. Granmoun sou ou cheri. Nou gen lòt la, apre Flav gen lòt ti piti a e Katalòg, katalòg e katriyèm che. M pap montre nou twò wo paske nou pa nou pa rive lwen lekòl vre. Epi mwayèn 2, mwayèn 3 nou toujou ap fè lekòl. Nou sòt anpil. Men n ap fè hit, m renmen sa. Nou gen Black Critic Show k ap fè bri lan New Jersey. E nèg pa m, e nèg m tolere, zanmi m. Preratò 2. Depi m di yo, nou oblije bwè l, paske se Joe Chou li di l. E. Ou gen Stax, wi? DJ Stax. Non, m lage l bèl deja, cheri. Rete w. Nou gen Antikloris. Antikloris, restoran serye. E katriyèm. Nou gen Ace, HKNY. Afè pa m, bon bagay. Segond, m pap lage w tèlman mal non, e patnè m ou ye. Nou gen Michou nan Elmont. Michou nan Elmont, limena serye, menchon nòmal, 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 nòmal. E patizan pa m, twazyèm wi. Yeah, n ap avanse, n ap avanse, n ap avanse, n ap avanse. Joe Chou nan kay la, nou wè sa k ap fèt la, e bagay gran nèg li ye. M nan studio m nan, m ap fè lòbèy nan sans mwen. E nou gen Balyamit. Li leve nan New York la, li isit lontan, e kounye a m kwè l a 54 an. Balyamit rive nan ki klas m kwè? M sonje, paske m gon sè m ki te lekòl a Balyamit, Balyamit rive nan sizyèm. M pa gen danje avè w. Videyo a still ap kontinye. E nou gen Magdi, Harmonik. Li degaje l wi, m te konn kote misye te lekòl wi. E m kwè misye rive nan katriyèm. Men l ap fè hit, l ap fè buzz nan lari a. Fò nou respekte sa, ok. Nou ka poze yon kesyon? Ki kesyon? Ou ka fè sa. Ki klas ou panse Rigolo fè? Kamyon mak sa? Sa se yon kamyon mak wi papa. Rigolo rive nan senkyèm. A misye ap ri. Pou sa w ap ri a la? Ou si? Non, bon bagay mwen di w. Sa m di w la e sa l ye. Yo, m ap met men m nan dife. M ap met men m nan dife pou ou. Poukisa men w nan dife a pou Rigolo a fè? Rigolo fè klas. Nou gen BS. BS on nèg entèlijan li ye. Bon, m p ap blaze li, li rive nan reto. Respè pou ou BS cheri m lan. Men e reto l ye. Apa m gen yon pakèt zanmi nèg yo pa janm fin lekòl. Nou ranse anpil isi. Karel, e Karel. Hein, Karel, Karel e ti piti k ap fè, k ap fè, k ap fè ti bri l nan, e sa misye ye, yon jounalis oubyen, yon jounalis. Misye gen show Karel la. Oh, segond wi. Bon, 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 m pral poze w kesyon sa. E Guy Wewe. Misye poko janm di Topson. Zanmi w. Topson, top de top. E frè pa m wi. Ban m reflechi pou li. M konn swiv langaj li, se yon ti piti ki entèlijan, but e woulib l ap pran, li pa rive twò lwen lekòl tou non papa. Twazyèm. Non mwen m bezwen konn Guy Wewe. Guy Wewe. Guy Wewe reto l fè monchè. Sa bon ap ri, sa e frè reto. E nou gen yon pakèt lòt nèg ankò. E nou gen Reynaldo Martino. Ou ranse Reynaldo. Reynaldo e senkyèm li ye cheri. Ou pa bezwen fache se klas yo m just ap bay mesye. Joe Chudley nou konnen l fini. Li tèlman fini l ale sou nou, l pase sou nou. Joe Chudley pase sou nou. E nou gen Roro. Djakout number one. Filo. Men l pa fini. Misye ri. Nou gen patnè a, e patnè ki toujou kont Jovenel Moïse lan wi. E li tou abiye an nwa e wouj wi. Anel. Non pa Anel non. Jean Charles, Moïse Jean Charles. Moïse Jean Charles che. Zanmi men nèg m renmen tou, m renmen jan l pale, nèg Okap. E Moïse Jean Charles. Moïse Jean Charles twazyèm li ye che. Lage twazyèm lan nan bouda w bwè l. Nou gen prezidan Jovenel Moïse e ke m gen yon gran respè pou li. Ki klas li fè? Depi l jwenn dlo, li jwenn solèy, li jwenn tè, li jwenn tè, e li ka rive nan yon segonn. Anmwe! Bagay la move, bagay la move, li move, li move, li move, bagay la move. Wi, apre sa tou, nou gen Jojo Lòkè. Jojo Lòkè, e frè Michel Martelly li ye. Jojo Lòkè fè katriyèm. Men an mwayèn 3. Nèg sa yo te konn ap bay nan lekòl la menm. Donk e Betty Lemit, kouzin mwen, e li fini etid li toupatou. Bon bagay li ye. Mikaven! M konnen w te lekòl wi. Men w pa rive lwen non papa. E kamyon ap derape sou ou wi. Atansyon pou pa pase sou moun yo nan lari a sizyèm cheri. Peter te sot deside. Li genyen l deja cheri, m te ba li l deja. N ap kontinye videyo a, e videyo a ap rive trè lwen. Nou gen yon pakèt medam m pa vle yo fache. E Misty Jean. Misty Jean e pa m li ye, m pa ka tèlman blo li. E m kwè Misty Jean fè segonn. E kwè m kwè sa. M kwè gon patnè ki te rele m, m te mande l ki klas Misty Jean fè, li di m segonn. That's crazy, bro. Li pa crazy, non? Sa k crazy a? That's crazy, bro. Nèg sa w ap ban m la. Epi, nou gen avoka Joël Antoine, ki se yon bon bagay, avoka peyi an. E li tèlman fini. Lavoka. Malgre sa, l pa fè fim. Oh, t ap ri l. Li pase yon pakèt mwayèn. Avoka Joël e ou l ye, cheri. Nou gen Bèk. Beko Bekwa. Senkyèm. M ap reflechi toujou. Nou gen Choubou Brevè. Choubou e Brevè. Choubou Tabou Combo Brevè. E sa ou fè gwo klas ou apa? Ou ta pri m. E ou konnen ou lage l. Choubou fè gwo klas. M gade toujou e fò m sonje non nèg yo wi. E nou gen piti Carimi an. Richard? E Richard Cavé? Richard Cavé. Richard Cavé. Richard Cavé nan Carimi li ye? Li te nan Carimi. Li te nan Carimi. E Michael. Michael Guirand. Michael Guirand rive nan segond. Richard Cavé fè reto. Bon, nèg yo di yo fini inivèsite. Mwayèn 4. A mwayèn 4 wi nèg sa yo ye. Misye ap ri. Nou gen Jenny Key. Pwodusè m, nòmal, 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 nòmal. Sa m konnen. Li rive nan filo l pa pase, a refè laklas. Nèg yo ranse yo apa. Sa m konnen. Ou konnen li, m konnen ou konnen. Non, li pase, li pase. E pase, li pase? Li pase. Lè a rive nan filo. L achte kanè. L achte. Nou gen DJ Fanfan. E Marvelous. E rive nan reto. DJ Fanfan. Wè, reto. Sa m pa doute sa. Li ale achte bagay filo a, li pa gentan achte l. Kiyès? Ale achte papye filo a, li te gen kòb nan men li, ale achte papye filo a, li pa gentan jwenn li. Nou ap vin tiye m non pou ti videyo sa, mesye. Bwè yo. Sa m lage yo, bwè yo, mesye. Gen anpil zanmi m nan New York la tou, e nèg yo ap mennen, nèg yo ap fè anpil hit nan lari a, e nèg yo, pi fò nèg sa yo. Nèg yo k rive nan mwayen 2, sizyèm, senkyèm. Tchudlik di nou sa. E nou gen piti an tou wi, k ap fè anpil hit nan lari an la, e Kenny Deman. Afè pa m, bon bagay wi, e cheri. M konnen w renmen lekòl anpil, but e mwayèn 5 ou te konn ap fè. Ou pase kanmenm. Twazyèm wi cheri. E Lewa? Hakuna Matata? M te bay li deja wi, mwayen 2. M pa konn bliye e klas, e klas sa, e nan klas sa l rive vrèman. Boss Ben, Boss Benz, se kòman misye rele? Ti piti k ap fè anpil bri, ap bay dyòlè chak jou a. Pa konn non misye. Boss Benz, e sizyèm. Gen moun ki mande w Panch. Atis Panch? Se yon ti piti ki entèlijan wi sou Instagram nan. Follow, follow misye still sou Instagram nan. Dènyèman m te wè l te rive a 700 000 moun. E misye rive nan segond. Sa vle di pa gon atis ou di la ki fin lekòl? Pa gon atis nan etchèmay la ki fin lekòl. Sa vle di depi w chwazi Atis ou pa ka fin lekòl. E bon, pa ka fin lekòl. Nèg yo pa fin lekòl. Nèg yo pa fin lekòl, brother. Oh, m dezòd. Gio, Madan Thompson, met granmoun sou. Yon timoun ki lekòl isit tou, wi. Nèg yo pa fin lekòl. Non, nèg yo pa fin lekòl. Yo, Bay klas Gio fè a. Sa e sou kont ou li ye, cheri. Gio, ki klas ou fè? Di l ou menm. Gio pa fini non, mèt la. Hein? Gwo klas. Ki klas ou fè? Gwo klas. Gio rive nan gwo klas li menm. Nèg yo ranse, mesye. Gio Tchuli toujou chita bèl. That's the funniest part, yo. Funniest part, yo. Ou rive nan gwo klas. Nou gen West HKNY, cheri, e bò isit ou te lekòl, cheri. Mwen pale bon anglè, e mwen toujou fre, bèl fashion ou, papa, mwen ou rive nan senkyèm, papa. A mwayèn 4, nan mouda w. Nou boy, zanmi m, HKNY tout tan. Sizyèm. Yeah, that's crazy. Sizyèm, wi, li ye, cheri. Epi n ap koupe videyo a la, e tout moun bay mwayèn yo la, e mwayèn, e pi gwo mwayèn nan e 5 li ye. Nan baz sa m lage a la. Shabba k fè l? E Shabi e pa m li ye, katriyèm. Mwayèn 3.